So, jwenn viza a se youn, genyen papye a se de. So, pwosesis viza fiyanse pa fasil. Li fasil, an menm tan li difisil. So, ann gade. Bonjour, bonswa, sa k ap fèt YouTube? Kòman nou ye? Kòm ou deja konnen se zanmi pa w, sè pa w Queen Diana, se toujou yon plezi pou m remèsye nou chak grenn k ap sipòte m sou chanèl la e ou menm tou ki apèn abòne, ki apèn vin sou chanèl sa, so m ap di w byenveni, so m ap di w mèsi. E ou menm tou ki toujou pèdi yon ti tan, ki gade videyo yo, ki sipòte m, ki ban m love la, so mwen vrèman renmen sa, mwen vrèman apresye sa, so m ap di w mèsi pou sa. Jodi a mwen pote yon diferan videyo pou nou. Videyo sa a se yon kesyon ke mwen jwenn, mwen chwazi reponn li pa yon videyo. So, konsènan videyo sa a se depi sou tit la n ap deja wè sa, kòman ou kapab jwenn yon viza K1. So mwen di li nan lang kreyòl. Viza sa a, pou jwenn li, se yon moun ki gen nasyonalite ameriken, yon sitwayen ameriken, pou kapab genyen chans pwosesis viza sa. Moun nan ki fè viza sa, se paske li pa vle, li chwazi fè l konsa, li vin ba w rezidans lan, ou vin tann, aplike tout bagay pou vin fè rezidans lan isit ke Ayiti. Si li vle, li te ka ale Ayiti, li marye avèk ou, li aplike pou ou, epi ou tann rezidans lan sou plizyè ane Ayiti pou jwenn li. But, moun nan aplike viza, lè yo fin ba w viza sa, ou vin isit, ou gen yon viza nan men w. Se yon viza li. Bon, tout moun pa menm. Pa m nan, mwen kwè li te 5 mwa. Li t ap espire, dat yo ban mwen nan avèk dat l ap espire a, li te 5 mwa. E pa, dat la pa t rive 6 mwa. Sa se ka pa m. Dezyèmman, lè ou rive isit, fòk ou gen dèle 90 jou pou ou siyen ak sivil ansanm avèk moun nan. Ou gen 90 jou pou marye. Marye a, ou fè l jan w vle. Sa leta konnen, se rantre nan kot la, ou siyen ak sivil ou, ou marye. Se pa tout moun ki fè apre sa, lè ou sot nan kot la, ki fè latalay, ki fè 10 dat, mete rad, trèn, pil flè. So, sa se chwa yon moun. So, se yon kesyon tou ki fè mwen pale de li sou chanèl la, se yon moun ke mwen vle, ki poze m yon kesyon ke mwen vle eklèsi sa pou li, mwen fè videyo a. Premyèman, moun nan chwazi fè sa, so, lè li rive isit, li deja konnen lwa sistèm nan pou li aplike, pou li mache an règ, pou li bon pou li. Ou menm fi an, si ou nan relasyon avèk moun nan, nou pa kapab, dosye a kanpe nan wout, so, si moun nan vle, li gen dwa pa kontinye pwosesis la. Si li vle. Depi sa wrong, ou pa rete nan rit relasyon lan ansanm avèk li, li gen, ou gen lòt relasyon, oubyen ou vle kraze kite sa, pwosesis la p ap kontinye. Premyèman, apre ou fin gen aplike, ou gen pèmanan rezidans lan nan men w, pèmanan rezidans sa, li sèlman valab pou 2 zan. E lavèy li pral espire, ou gen 90 jou avan pou aplike pou green card la. E apre sa tou, lè w fin aplike a, ou pa jwenn green card lan apre sa 2 zan vini fini an touswit la. Yo ba ou yon dezyèm papye tanporèman pou 1 an edmi, pou 18 mwa. Pandan pwosesis 18 mwa sa a, yo fè w fè fingerprint, yo ba ou yon tanporè, still tanporè pou 18 mwa, men sèlman ou gen aksè ou ka travel avè l, ou ka vwayaje avè l, ou ka pran avyon avè l. Permanent residence 2 zan, ou pa t kapab vwayaje sou li. So, sa se sa ke li ye. E apre sa 1 an fini, ou gen, y ap ekri w nòmalman, ou gen pou ale nan entèvyou ansanm avèk moun ou ye a, anvan yo ba ou l. E apre entèvyou sa, yo pral voye green card la ba ou. Moun ki di, so, kou green card la fini, pèmanan fini 2 zan, yo ba ou rezidans lan, no! Wayan. Ou pral rale 1 an edmi ankò, ti cheri. 18 mwa apre sa pou fè entèvyou pou yo ba ou l. But, mwen menm, ka pa m nan diferan. Si ou gen timoun nan yon relasyon avèk ou pa gen timoun, se de bagay diferan. Mwen menm, mwen gen yon timoun nan relasyon m nan. Premyèman, mwen sonje lè mwen te gen, silvouplè, videyo sa ap yon ti jan long. Mwen gen yon timoun nan relasyon m nan. Mwen sonje lè mwen gen 2 mwa akouche, so papa pitit mwen an te antre, epi ap sou menm 2 mwa sa, li al kòmanse depoze pwosesis timoun nan an kou. So, pwosesis pitit mwen an an kou. 2 mwa. Mwen sonje 2 mwa edmi, mizè mwen te pase, mwen te goumen pou nou te fè arive pitit mwen chita pou nou te fè paspò pou li. Pitit mwen gen 6 an. Premye paspò li gen 5 an, li gentan espire, li gentan gen yon dezyèm paspò. E li genyen menm nasyonalite ansanm avèk papa li. Li gen yon US passport and birth certificate, menm bagay la. So, 2 mwa. Dezyèmman, lè tout bagay klarifye, klè akoz de pitit mwen nan relasyon an, so genyen mwens demach. Men ou menm, ti cheri ki poze m kesyon, ka pa w la diferan, e non sèlman mwen pa konnen pou vrèman anyen de pwosesis ou, de zafè pa w. Men mwen menm, relasyon, dosye pa m nan vin abouti avèk yon relasyon li diferan paske pwosesis mwen an genyen yon timoun, nou se manman avèk papa yon timoun nan menm pwosesis la. Men ou menm ou pa genyen timoun nan relasyon nan. Se konsa li ye. Pou byen di w, so mwen p ap ba w manti, se ou menm avèk moun nan, se pa rapò de amitye w, lanmou w, jan sa ye ki fè moun nan li menm li fè fil aplikasyon viza fiyansaj la pou ou. So, sa mande anpil pasyans, sa mande anpil tanperans, sa mande anpil, lè ou nan pwosesis sa, ou deja konnen tout gason pa menm, sa depan de baz relasyon lan, sa depan de jan l te fòme a, sa depan de jan l te kòmanse a. Ti pwoblèm ke ou gen dwa genyen ladan nan, se ou menm avèk moun nan ki pou antann li. Epi dezyèmman, relasyon an, si nou fin rive isit nou marye, si ou pa rete avèk moun nan, so pwosesis la p ap kontinye. Moun nan p ap admèt pou li vini, pou li asepte fini ba w papye. Paske, e an menm tan tou m ap pase w anons, moun ki yo di ki fè maryaj rakèt la, se menm pwosesis la, moun yo konn fanmi, yo konn just moun nan peye yon moun, se menm pwosesis lan, li rantre nan kot lan, li fè maryaj la, epi li fè l. Pafwa sa konn mal pase. Paske yo mennen anpil envestigasyon. Paske yo toujou ap mande w proof, fòk ou genyen account avèk moun nan, Lè n ap fill papye, yo toujou mande proof account, yo toujou mande proof address. Tou dènyèman la, yo nèk rete, yo te ekri nou, yo mande nou proof address. Fòk ni ou ni moun nan, nou gen address. Kòmsi adrès kote n ap viv ansanm, epi fòk ou gen yon account. So, moun yo pa egare, yo konnen sa y ap fè. Se ou menm ou konnen ou ka vini ou fè nenpòt ki bagay, so w ap gen anpil pwoblèm pase yo mennen nan afè viza K1 sa, yo mennen anpil envestigasyon. Si ou pa gen timoun. Tankou mwen menm, relasyon pa m nan, mwen deja gen yon timoun depi anvan 1 an ki deja gen yon US passport. E pwosesis li te deja la ansanm anvan pa m nan vin an mach, nou gen yon timoun, so se pa menm bagay avèk lè ou pa gen timoun. Se toujou menm pwosesis la, menm bagay w ap regle, but men genyen, se pa menm envestigasyon. So, yo toujou ap mennen envestigasyon pou yo konnen kòman sa ye, si relasyon an toujou konekte pandan demach permanent rezidans lan, e lè permanent rezidans lan fini, lè yo, apre, lè yo ba w dezyèm papye a, so yo still ap mennen envestigasyon. Fòk nou gen yon amitye ki pwòch. Tankou lè ou pral fè, apre sa, papye 1 an edmi an, lè ou pral fè entèvyou an, so, moun ki konn mennen biznis yo, yo konn kenbe yo, paske lè yo al kesyone moun yo, fòk kesyon yo match. Fòk y ap konnen si nou ansanm vre. So, mwen te kontan pataje videyo sa ansanm avèk nou. So, mwen ap di, mwen pa vle site non moun, so m ap di moun sa, mèsi ki te poze m kesyon an, e mwen kontan pataje videyo sa ansanm avèk nou tou. So, yeah, viza K1 nan, se konsa pwosesis la ye. E ou menm tou k ap gade videyo a ki potko konnen, so w ap tou gen yon ti eklèsi de sa. Sa se viza mwen, 432 la. So, yep. So, pa bliye abòne avèk chanèl la. So, kite yon kòmantè. E mwen te kontan pataje videyo sa ansanm avèk ou. E mwen kontan bay avi m tou sou sa. So, bye. N ap wè ankò nan yon lòt videyo.